3 0! Wi, 3 0 cheri, 3 0! Match ap fini? 3 0, nou pa la fè 1 an menm. Pou Ayiti? Wi, 3 0 nan mouda l. Men ni, 3 0 cheri. Nou kwè nan tèt nou sa. 3 0 nèg anm. Kiyès ou panse nan jè an k ka make gòl? Hein? Bon. M panse nèg bab la ka make gòl la premye men m pa konn non l. Ou pa konn non l? Non men m kwè misye ka make gòl la premye menn. Wi. Pierrot. Pierrot, Pierrot. Se Pierrot menm k ap fè premye gòl la. Ok. 3 0 cheri, gras a Dye. Nou kwè nan sa. E n ap priye Bondye. Wi avè yo te vòlè yon match pou nou, nou pap dakò yo vòlè sa menm. Avè yo te vòlè youn pou nou, nou pap dakò yo vòlè sa menm. Wè jodi a m pral bwè gwòg pou sa. Nou 3 0 cheri. Danje pou Ayiti, danje pou Ayiti. 3 0. Brezil te gwo manman wi, lè Ayiti pat nan mondyal wè kounya la e Ayiti l ye. Si gen yon gwo manman se Ayiti l ye. E kò sa nou pa tap kraze kò n ladan l. Wè jodi a la, wè jodi a, m mèt di w se final la. Anlè n ye. Ou kwè ke Grenadye yo pral bay tout sa k gen nan yo pou yo bat. Tout yo menm, tout yo menm fokis. Wè ane 2026 sa, enposib vin posib pou Ayiti cheri. Nou nan mondyal, n ap genyen. Kòman w te wè premye match la, ki pèfòmans jwè yo? Jwè m yo te byen jwe. Oh pa fè sa. Jwè m yo te byen jwe. Kwè m, m mèt believe wi. Kwè m, 2 1 Ayiti ap bat. Pa gen kanpe, nou fokis. Jan w wè m sot di w talè a, wè ane 2026 sa, se yon ane enposib vin posib li ye. Ok, mèsi. Nou jwenn pennal, yo pa ban nou pennal la. M kwè nan Ayiti a jodi a la, fò l bat Brezil 2 0. Bonsoir. Bèl ayisyèn yo, kòman nou ye? Nou byen? Nou pale, pale, pale. Fin pale Fabienne. Se pa pale, pale. Wi, nou motive, nou espere ke Ayiti pote viktwa. Se sa tout Ayisyen reve, byen ke nou konnen majorite Ayisyen renmen Brezil, men tout fyète a se ke Ayiti nou vle li kalifye. Ah, ou ta renmen Ayiti kalifye. Jodi a, konbyen gòl ou espere wè seleksyon bay? Bon, minimòm 2. Ah, ou ta renmen Ayiti bat Brezil 2 a 0? Wi. Ah, ou kwè nan sa? Mèsi bokou. Nou gen yon lòt bèl demwazèl ki ansanm avèk nou. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Byen, gras a Dye, ou menm? Nou anfòm. Nou konnen ou se fanatik Brezil, men jodi a Ayiti ap viv, ap pral jwe avèk Brezil. E sa w espere? Ah, monchè, jodi a anpil emosyon. Nou renmen Brezil, men Ayiti se peyi n. Ou konnen? Ayiti n ap tann. Viktwa n ap tann. Ah, n ap tann viktwa nan men Ayiti. Ya, ya. Kòman w ta renmen Ayiti bat? 2 0. Ah, 2 0? Oh. Ah, ou kwè nan sa? Ya. Alò, gen premye match la ke nou te pèdi 1 a 0 fas Ekòs. Kòman w te santi w aprè premye match la? Monchè, m te strese anpil paske oparavan peyi m t ap byen jwe. Moun, n ap tann match la jodi an la. Bon, sa mwen menm m te panse de match Ayiti a Brezil la, bon, n ap tann pou Ayiti fè pwen pa l la, paske jodi an la e dènye jou pou Ayiti fè pwen pa l la. Bon, antoulèka, n ap swiv, n ap obsève, n ap tann sa k ap vini pou nou. Alò, pou premye match la, aprè defèt la, kòman w te santi w? Bon, mwen menm m pa t santi m twò enkyete paske mwen menm m te wè m t ap byen jwe. Pou ekip Ayiti an, l t ap byen jwe. Bon, si nou fè defèt, bon, sa pa anyen, tout match gen defèt ladan l. Si nou pèdi, sa pa anyen. Bon, n ap swiv, n ap swiv toujou. Donk pou jodi a, Ayiti fas Brezil, ou espere Ayiti yon viktwa oubyen yon match nil? Yon viktwa, yon viktwa, yon viktwa, mesye. Konbyen gòl ou espere jwenn nan match la? Bon, match la ta sipoze fini yon 2 0. An favè Ayiti. An favè Ayiti. Konsa tou si l 1 0, l ap posib pou l 1 0. Yon match ki terib li ye. N ap swiv. Ok, bon, jodi a nou ansanm avèk responsab pwoteksyon sivil lan nan sid, mesye Boutin. Jodi a gen Ayiti ki ap jwe dezyèm match li nan koup di mond lan. Donk se avèk yon gwo ekip, se yon abitye nan zafè koup di mond e ki ranpòte koup di mond 5 fwa deja, se le Brezil. Jodi a kisa w ap atann de match la, kòman w espere match la fini jodi a? Bon, deja mwen salye nou, donk pou entèvyou sa. Donk mwen menm sa ke m espere de match sa ke Ayiti pral afwonte donk fas a Brezil la, ke nou konnen se yon gwo gwo towo ekip ke li ye, men m espere ke Ayiti li menm li bay le meilleur de li menm, jan ke l te fè l lotrejou. Ayiti te byen jwe match la, men tout moun te konstate sa ki rive a. Men m panse ke pa gen wout pa bwa pou jodi a la. Si nou espere ke Ayiti, donk, li atenn dezyèm tou a, kanmenm fòk li bat le Brezil e li menm, e Brezil, nou konnen tou ki pap vin jwe, paske Brezil se a yon pwen ke li ye. Donk, nòmalman, li sipoze l ap vin jwe tou pou l bat Ayiti, omwen pou l kapab espere, donk, kalifikasyon l, e m panse se de menm pou nou menm tou, kòm Ayisyen. Donk, ekip ayisyèn nan, donk, li menm, li sipoze, donk, make laviktwa pou match jodi a. Ok, pa rapò avèk pèfòmans seleksyon nasyonal la nan match Ekòs lan, èske ou ta renmen gon chanjman ki fèt jodi a o nivo de fòmasyon ekip la, oubyen ou pou menm ekip ki te jwe anfas ekip Ekòs la? Bon, nòmalman, donk, nou konnen ekip la konpoze de 11 jwè, donk, yon gadyen, men pou menm ekip ki te jwe anfas Ekòs la, paske, donk, se pa jwè yo ki pa t kapab, men se pito tout moun te konstate l, se abit la an swa ki te sanse fè nou pèdi match la, e tout jwè yo te bay le meilleur de yo menm pou yo te genyen match la, e m espere ke, donk, tout jwè yo, donk, vijilan de ansanm daksyon ki pral antreprann jodi a, donk, lan match Brezil la, si gen dè entèvansyon ke yo menm pou yo fè a yon seri de fot, yo menm pou yo trè trè vijilan an se sans, pou yo kapab omwen eseye, donk, fè abit la li menm e konsevwa, donk, fot sa yo, donk, pou nou menm, pou nou kapab kanmenm atenn objektif ke nou bezwen. Paske lotrejou, nan match Ekòs la, w ap remake gen de penalite ki te bay, gen de fot ki bay, men kòmsi w wè kapitèn nan an swa li menm, li pa t vrèman, donk, genyen kapasite omwen pou l te konvenk abit la, pou l di abit la ke, donk, al verifye var, paske gen de fot ki fèt la, donk, kanmenm fòk li bay yo. Donk, pa t gade, e kapitèn nan pa t gen mezi li menm pou l te fè sa. E m espere jodi a, tout jwè yo, donk, vijilan antre yo, donk, enpoze kapitèn nan si gen de fot ki bay, di kapitèn nan retwouve abit la pou li menm pou l kapab al lan var, verifye, ebyen, fot ki arive fèt yo pou li menm li kapab bay yo. Alò, ou ta renmen match sa fini konbyen jodi a? Bon, jodi a pou mwen menm match sa, donk, Ayiti sipoze bat match sa 2 1 jodi a. 2 1. 2 1. Yon dènye mesaj pou Grenadye yo, pou tout Ayisyen k ap sipòte ekip la. Bon, tout Ayisyen, donk, sipòte ekip la. Donk, kanmenm, nou konnen lan yon je, donk, fòk gen yon ganyan, fòk gen yon pèdan. Le ou la fason nou bat, n ap toujou sipòte ekip la jan nou dwe sipòte l, e nou tout dwe fyè. Donk, nòmalman, konfwontasyon sa a ke nou pral fè jodi a, e m ap tou voye di tout moun yo, kit Ayiti bat, kit Ayiti pa bat, men tout moun gade kalm yo, poze, donk, pa fè kòmsi de pridans, donk, tout moun jere emosyon nou pou omwen, donk, pa gen okenn ensidan ki pase e pou aswè a. Ok, mèsi. Mèsi.